Hello la famille, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Depi nou wè vizaj sa nou gentan wè se Fetus. Mezanmi anpil eskiz si tout fwa ke nou wè m pa poste video souvan, pwoblèm nan son pwoblèm de tan ok. Janm toujou di nou pran ti tan pou nou kapab abòne avèk kont TikTok la. Bi video jodi an nou pral pale de pwogram PSI 2026 lan ki se Inivèsite UNILA. Wi, ou kapab moute sou sit UNILA a pou verifye sitiyasyon dosye w la. Se menm fason m te toujou konn ap moutre nou an. N ap moute sou SIGAA UNILA PSI, epi n ap klike sou premye link lan, epi yo pral ba nou kote pou nou mete account ke nou te deja gen deja a. W ap mete peyi de rezidans ou, nimewo dokiman, epi anba a w ap mete modpas ou. Epi w ap aksede a kont lan. Epi, lè w fin aksede a kont ou an, kounye a ou pral antre nan Voir inscription pou kapab wè kowòdone w yo ensi sitiyasyon dokiman w lan. Gen moun ki klasifye e gen moun tou ki diskalifye. Lè w klasifye, li pa vle di w bon pou tèt sa. Lè w klasifye, yo just di w ke ou nan kous la toujou, kounye a w ap tann lis final la pou wè si non w pami lis moun ke y ap seleksyone nan opsyon ke w te chwazi yo. E si w diskalifye tou, gen yon lòt posiblite. W ap just tann peryòd rekou w lan epi ou menm pou kapab aksede ak rekou w lan. E rekou w lan tou, yo kapab asepte rekou w lan konsa tou, yo kapab pa asepte rekou w lan. Ok? Pa gen anyen ankò de nouvo. Se just yo ba nou posiblite pou nou kapab verifye sitiyasyon dosye nou an. Ok? Tchaw. Fetus.